Bonjou, bonswa tout moun, byenvini nan ribrik Kiyès ki? Kiyès ki Hayden Pierre-Louis? Hayden Pierre-Louis se pitit Onès Pierre-Louis ak Yvelieuse Cadet. Li soti nan vilaj Lomon, yon lokalite nan komin Miragwàn, nan depatman Nip, peyi Dayiti. Hayden te fè etid primè li yo nan Collège Mixte Frères Ardouin epi etid segondè li yo nan Collège Agape de Bellevue. Hayden leve nan yon fanmi kretyèn. Paran li yo ak plizyè lòt moun ki pwòch li te toujou fyè de li epi ankouraje l kontinye trase bèl chemen sa a. Li se chantè, otè, konpozitè evanjelik. Hayden Pierre-Louis te toujou renmen mizik, sitou mizik evanjelik. Premyè fwa l ta pral parèt sou sèn, se te avèk gwoup Fidèle de L'Homo. Se gwoup sa a ki chante mizik sa a ki batize Lavi mwen pa yon aksidan, yon mizik ki fè anpil siksè. An 2017, Hayden te patisipe nan yon konkou chan Samaritan's Purse te òganize. Konkou a te batize Leve kanpe pou yon Ayiti san restavèk. Se lè sa a gran piblik la ta pral kòmanse fè konesans ak bèl talan sa a. An 2020, chantè evanjelik la anrejistre premyè mizik li ki genyen pou tit Ala Bondye bon pou mwen. Sou mizik sa a genyen patisipasyon yon ti sè atis la ki rele Brigitte Pierre-Louis. An 2023, atis Hayden anrejistre 2 lòt mizik. Yo genyen pou tit Senyè mwen kontwole lavi m epi M ap selebre non w. Nan finisman ane 2024 la, Hayden Pierre-Louis kòmanse prepare premye albòm li ki batize Ou Domine. Nan dat 10 mas 2025 lan, atis la soti an kolaborasyon ak Bethenson Constant tès pressing albòm nan ki titre Tout bagay pou mwen. Yon ekstrè. Lui seul peut radicalement changer ma vie. Hayden Pierre-Louis kolabore ak divès lòt atis, pami yo Aquela Dorvil ak Fisher Raymond. Chantè a ap kontinye travay sou premye albòm li. Rèv li se pou l toujou preche bòn nouvèl wayòm Bondye a atravè mizik li yo.